Citoyenne, département sud-pays, levé campé. Eh bien, y'a même, décidé décidé, couronner, commissaire, Jean-Ernest Muscadet. Question président, y'a pas la dent. Mais, au contraire, yo mettez l'i. ouah. Commissaire, Jean-Ernest Muscadet, pas si spon, la joie. Nan kes sitwanyen yo, an dan departman Nip, e non selman sa tou, nan departman ki an vi ou ne, alor tout gran sud la. Se avek an pil jwa, la kontantman, avek yon souri o lev, avek yon foug, sitwanyen nan gran sud peyi, a freze se bieneme, yo mette komise Jean-Ernest Muscadin, wak. pa de neg nan organizasyon do amoun nan la koupa to pres pasis bon mare komplo pou revoke ou bien pou asasine sitwaye yo mem se fule, se dra se tapirouj yo ap mette pou komise san suprise medan matmoazel se mesye ki te mpemet ouwe koman seremoni si la tap deroule nan nip ansam avek nan grasud beya <t 'en> On est capable de suivre le commissaire Jean-Ernest Muscade dans mi-temps. Et puis, policiers d'ailleurs, chargés leurs dirigeants, journalistes, ou à Muscadet.

Mwen mi a gwa nou ki kwen nan mwen pou fos yo, pou kouraj yo, pou dete plase yo. E map di yo ki mwen me yon bil, e map di yo ki mwen kwen nan mwen. Map konti de batay pou yo, map konti de batay pou biye, sa fè sa fè. Mwen di yo asase yo kou mwen el yo, map di yo la pou fè kwe chèk tan.

Mèm diyo, kèmpe ya dekwen, mèm kontinye badan la bouyo, mèm kontinye badan la pou peyi ya, mèm kontinye atak diyo bandi yo, asasin, kriminelyo, abou le wèj, jiska ki m fè eshek ari. E m tè rante mèm yawan, avè apè di ligil de, pou dekèm apèm dekèm machin. Dèkèm apèm de seman. Se ma yi se a yo zès, jè biè, akèm an la ki la, rep mèm ki dekèm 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 machin, avèk, m dap chèkèm polisi la pou peyi ya, pou dekèm dekèm apèm de seman pa djèn Sye? <laughs> Jiska de soti loin ouwe, mesye? Non, komisè ou soti loin. Ta de biye ou pe pa isye? Lèl ta pral prete seman. Mèm machin li pat genye. Se ou li biyo te bali. Li tap seche polisye. Kat kon peyi apoute akompanyel. Li te difisil pou li te jwenne. Pake yon ken travay ki fasil dande Me se determinasyon, sens de responsabilite Ki pral fe moun anvayi ou hmm. A ah bon, tout moun tepe Kade bien, se je se mouri ou pral mouri Tout moun tepe Jounen Joudia, kade koman ni pie Jounen Joudia, kade koman ni pie

Pa kre, pa kre, ne fwo mi an apri, Akotek sa yo yon apsan, Akaya yon li bilak yon. Tout apsan komisen. Ou avoga, sou mou banan rans. Tade bien. Lel finesta le lap domi nan otel, pa pa yisyen. Ebi bandzi debake. Nek yon tire, yon tire pou pa chape. Jounen jodi, ya. Mande kote nek sa yo tout apsan. Yon pala an konon. Yo prezen nan yon lot moun, menan nip yo pa prezen, menm fre se se. Ebyen ek sa ou se te nek ki es? Se nek ansyen senate a, alye pi a esperans, ki te vle pou zon nan toujou rete an bak kontrol gang pou moun pa kasi ki le. Son jem di ou pe pa isyen a chak fwa ou kantite a isyen mouri dan le sekurite. Gon seri de nek ki di ou yop defando a moun, se gwo la jayofen.

Lèman nèkòl, no devine apre kè, lòm kè la mèzù, mèzù tè chòz. Nèkòl, tout pote kè gòlèm, gòlèk kè la kè rèzù gòlèm. Kèlè, sa sè sù. Si gòlèk kè pose gòlèm lan, fòk gòlòt nèkè kè a rèzù gòlèm lan. Kèlè, eksatèman, dak wavò, 100%. Si gòlèk kè pose yon pòblèm, fòk gòlòt kè ka rèzùd li. Mèkè de pòblèm, mòlèk finmè ton pèy, pa pansè, nèk sa Li pa ap kapab se lave men si ate, la ap toujou kontinye fe dezod la. Se sak fo we, nan yon mouvi ge detip dakte. Gon akte kap fe mechon, gon akte ek vini pou sove. Sak ki fin fe mechon, se tek fin fe dezod la, li pa ka mette la sekurite, li pa ka repare dezod la ankon. Donk, tout koto vek de gagre beye.

Bonoti yo, asasye yo, koumounen yo, debin wè yo, relè mè bin wè yo, kè yo te okè, kè yo te jirin yo, takè sou la pè de jirin, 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 kè yo kè yo, kè yo jirin, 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 seje, atake nèk yo, pè gen menis kè yo, pè gen peson ki avò beson, esèp kè avò beson nan lè yè, esè si mè diè lè fòs ap kouraj, pou ki mè te atake nèk yo, esè si mè fini pa fè esheka nèk yo, e mè kontine fè esheka

Se yon nan asasin krimine lopwa ka opere, ki te patisipe aktiveman nan asasina yon tip ki te fet sou plaj vide, poti ki vide adye dekse a tout de blan. Se yon nan kakren vizyon, libere mouche, bon pa moun moun fè libere, se patisipe nan tout krimi ki fè poka yon. Tè t'chaje. Don, aktiveman lan mouche nan menon, se yon mouche bandi yon, asasin lopwa krimine lopwa, pep se yon jere yon mouche almayon. Yon Tigor mouche almayon, yon Jacques Pell mouche almayon.

Voilà, mes chers compatriotes, ou tap tan de deklarasyon komise Jean-Ernest Muscadet, et non seulement sa tou, ou tap gade divers citoyen ki tap pale, et ki tap remesye komise ya pou travay ke l fe nan departement. Komise Muscadet, se vre ke se nan ni pliye, men makache di ou, a kouz prezans li nan gran sud la. Fè bandi pa ka sot kote ou soti si, pou... Pas se fasil pou ale tablikat se jeneral yo nan sud. Nan sudes. Nan grandans. Ale vwa pou nan nip. Franseswa bine men a pavose ansam avek informasyon yo. Nou konen geyon dosye ki kenbe aktualite ya. Ki se kesyon ak de l'independans peyi da iti. Ke madame Dominique Dupuis an tanke minis a fe etranjer. debake nan peyi Angleten lal gade l ak dezyel e lal chèche l. Frè se so sa, bien emè, gen yè yon ti histwa pou nou rakonte ou ki ekstrememan important. E mbakache di ou, jè ke nou tap eksplike sa a ye, fa nou retounen nan konstitisyon 1805 an. Et non seulement ça tout, depuis c'est ça, des salines t'ai dit, c'est au même qui supposait appliquer. Frère, c'est ça bien aimé, les m'a gardé ça qui écrit. En dans le livre ça. Imaginez, oui. C'était en 1804, 1805 pour tomber 1806. Ensemble de principes, Desa lin tap mette. Lese sa teknoloji apot ko avanse kon sa. Le wap gade. Le wap prensans pa walyo. Fransese so biene men wap pose tato kasyon men. Ki sak nan tete dirijan nou yo de nou jou? Ki te m'expliko. Paske nou, nou, nou kon kasyon to a prezident ki fe pati de konsey prezidentiel la ki implikey nan kesyon soupson korupsyon ka set bank 100 milyon de gourd. Medan matmoazèles et mèsyè, Haïti fin indépendant 1804, nan out 1806, avan asasina Papa Nation, Jean-Jacques Dessalines, ebyen, pabliye, Dessalines te byen montè politik liyant. Kèsyon de korupsyon an, li pav letan de pale de sa sou tout teritoar. E gen petsyon nan l'OES, e ki gen kontrol sudou, neg sa yo pa nan kèsyon de salin kap met prinsip nan boat letan nan tout administrasyon yo pa nan bagay kon sa. E se petsyon pral mare konplo, pou asasine desaline. Vreze se bien eme. Le desaline fin mouri, blan, mette ansam avek milat nan lwes ak nan sud. Yo prel fe desaline pase kom pi go vakabon k te genye. Yo fe desaline pase kom yo poazon pou avni peyi da iti. Ils ont fait des salines Passer tant un tyran Ils ont fait des salines Passer comme des gros corrompus Est-ce que vous Juste pour être capable de régler les affaires Et chaque président Qui assassinait assassiné dans le pays d'Haïti Même groupe Mounsa Ils ont toujours utilisé Même discours à peu ici Pas gagné qui changeait. Chaque président Est assassiné Se toujou mèm ti bagay la yo rale pou yo. Prezident sa, se ton prezident ki te korompi. Prezident sa, se ton prezident ki tap van peyi ya. Prezident sa, me sal tap fe ki pat bon pou peyi, etc. Ebi, apre yo fin touye prezident, yo mèm yo alez, sa ke yo tap denonse ya, yo vini, yo fe pi mal toujou. An nou 1806, nan gran nou peyi ya se ke, Reg administrativ, ansenm avèk financièr, rejim, jen je, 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 bet, aï, rejim, jen jak de saline, te impose, a li te kompletman respecte. Ou anan an, se sak fòre fraze se binemè, ge plus bagay ki fèt, e moun nan nan yo pi sivilize, moun nan nan, mkapap di, yo pi koun li tout, mbè kon nè si pwada dènyè tan yo la, bagay yo ka an ti jan vire tèt an ba. Men lò pato prens, ou l'ekol ansama vek yon jen gason bi yon jen fòm ki soti nan nan, no, yo gon kapasite ki pa apiti. E son bagay de san, se para pa ansama vek tranche listo wapay yo, nan sa ki ge awa ansama vek dosye peyi da iti. Tade bien, yon tout reg, tout prensip de sa lin bay, yo respekte kompletman dan le nan. Etan diske nan sud at nan l'ouest, freze se, bien eme, ebyen zon sa yo se korupsyon kaprenye. Se pa jounen jodi anon, la pli pa neg nan sud ak neg nan l'ouest ap fe korupsyon. Se ne pi peyi da Haiti indepandant ou freze se, se pa pou son rezon wè e pato prese kote gen plis vole anon, vole sou tout fom. Se depi apre l'independans li konsa E yam ta pe eksplike ou Ou e kapital peyi da iti Mespere ke nan nouvel konstitisyon Agye disposisyon ki pran Fwan retire l la. <laughs> kote san, li Kote desan li n devle pou liye ya? Se la pou liye Nou klesou sa Ok Nan sud an som avek nan lwes pep haisyen. Se vol, se piyaj, se tout sak pa bo ne kap fet nan espasa. Etan diske nan nor, yo ap travay, la jek sipoze rentre nan kes leta. Li rentre, sa ki sipoze konstuy, yo konstuy. Okay? Boke? Tout bagay respekte, E ou kapap wè tou, jan la mè te monte, te geye plus nan nan ke nan sud, ansam avèk nan l'ouès. Paske desaline te konè ki bwa nèk nan l'ouès ansam avèk nèk nan sud chowfè. E ge sek prezidant ki asasine nan peyi da Haiti, mou kapap di, tout soti nan gran nan, e ki kote tout asasine nan, nan l'ouès. <laughs> Tout prezident ki asasine ou ki kote asasine. Nan lwes yu asasine non ou pe pa yise. De saline, pou rive sou jovenel Moise. Tout se nan lwes yu asasine. Se pa nan nan. Tout net sou sel kote yu asasine. Se la ki genye plis volè, an seman vek plis koripte. E se sa kwe fè tou. Le ke nou joun ou bon gren nan sud, Yon bon gren nan l'Ouest, li ekstrememan impotant pou ke nou kapab ankadre li, ankouraje li pou l'avansè. Paske depi le Haiti, alom de kapab di kreye freze se bieneme, mapke le ansama avek ou. Depi le boutè de sa nou di, nou ge pap yenge ak dene depan dos, neg nan lwes ak neg nan sud te toujou nan korupsyon. Yo ba djam, yo ba djam dwat. Frè se se biene me, anpere Jean-Jacques de Saline, map kle ansam ak ou, ki patre me rapol apre se vwa, de sa kap fèt nan sud ansam avèk nan lwes, Ebyen, eh te gen yon jeneral, jeneral Saaterele Joseph Baltaza, li, li pral fe apel ansama kli. Lel fe apel ansama vek jeneral Joseph Baltaza, li pral pa se misye lode. Li dil konsa gade gason. Dega jo mette lode nan rejyon sa. E pandan an kont li mem ansam avek Desaline, nan yon tet a tet frese se, Desaline ap pale ansam avek general Joseph Baltazar. Ou kont sa Desaline di misye? Monshe mfe ou vini pa borisit la. Se pou kapab mette lode pa fey. nan administrasyon finansyon. E non selman sa tou, nan kesyon te. Si ou trai konfians mwen, fande biye ou baba isye. De salin di misye, si ou trai konfians mwen, mwen chè, te tou, gen pou l souk tombe, tank ou te kana. Esko kompren? Si ou trai konfians mwen, mba ou misyon, se sa kon chef, mba ou misyon pou mette lwad nan tout administrasyon. Kesyon mte de neg sa deba ke leve l ajan, kesyon mte de neg sa leve l promosotel, di sa se pou li. Pa gen bagay kon sa, tout esete l etat. Ay moun ki gen te, sa ap di mke be sa, sa se te, e eh, bien pa pam, e eh, bien tel blan te kou ki tel, se moun menm ki tap travay pou blan, se pou mwen, de sa li ndi pa gen ye betiz kon sa, tout te se tel eta. Za fe mte de dezod sa ap fet nan sud ansam avek nan lwes la, moun che wèm fò vini sit la, se pou ke ou kapab mette lod nan espasa yo. Si ou trai konfians moun, Sou pa respekte sa mdi ou la. Si ou rentre nan koripsyon, map kwa san san makou, mpap nan diyaloge se tet la kap tombe ta koutet kana. Rosh! Li retirel. Ebye, eh kisak pase? Misye ale, fraze se bieneme, sa desaline de dila, de yon pa respekte tan de. Ok? Page yon ki respekte nan sa desaline de dila. De Jiska 17 Oktob, 1806, yo ma rekomplo, yo asasine de sa lin. Mwen pati sa, yo papi jam ensegnye ti a isi an l'ekol nou. Yo papi dou sa mouche. Yo papi jam ensegnye ti a isi an sa l'ekol pou fel kompran la konsyans, la konfians, la responsabilite se pon ti ko zekipi ti. E ki es ki mare komplo anko ki asasine de saline? Nèk dan Sidak, nèk dan lwes. <laughs> yo manje de saline. E, mèdam matmoazèl zè mèsyè, lè yo fin tou ye de saline sil vouplè. Yo fè konè, de saline se li mèm ki responsab tout de zord. Mi siye gade nou patis pan fè koripsyon nan administrasyon piblik yo. nan finance publik yo, pa da rejim niyan. Tout sa se pou justifiye asasina Jean-Jacques Dessalines. Dessalines mouri jiska mouman ma pale ansama vek ou la, pa djam gomoun ki te pren prison, ni peye pou sa. Emi, makle ansama vo, se tout sa na peye tou, oui. Pati sa yo pap fourel nan liv nou. Pati sa yo pa palet si moun yo nou. Yo pa apren yo pou yo onet nan la vi yo. Me o kontre l'ekol yo vin ansam avek istwa. Tonton Bouki ansam avek malis pou nou. Tonton Bouki se neg ki pi sot la. E malis se neg ki gen l'espri. Neg ki intelijan. Etan diske, Bouki se neg ki pi onet ki te kapab egziste. Bouki respekte moli, respekte paroli. Me malis tali mem li, li toujwa pou fe kou. Tout Aisyen batay pou ke yo timalis, men yon pa bouki. Tout moun aprenpaz yo trez etelijan nan volen. So wèk ap pase jounen jodi ya. Kesyon skandal korupsyon nan peyi da Aitik pa jan msi span. Se tansan so to wèk ULCC ap soti rapor. Ok? Wèk ap soti rapor jounen jodi ya, sou ne pot 93 rapor. mande moun koumye neg, yo arete nan kat korupsyon, mette nan prizon nan peyday, ti si palavem. Gen yon ansin responsab, se Michel la, yo te fe abe asko pou spouli. Gen madame Edwin Tonton, <laughs> pou kesyon imaniter, yo mette lde yo, apre sa ki yon sanko. La jan de bloke, La jan depanse, travay ki te gen pou fèt ni pa fèt. Materyel achte, politisyen ankon, kole do la dayo yo manje yo. Ok? A be koun ya la, ki es ki nan prizon? Pi es moun? Si premiye zak malo net la ki te fèt, pa genye ekzamp ki trase, do k fwese sya bien eme ou mè trète tanne. Pagan yon yon vreman, nou ki pre al fèt pou tout lot krimyo. Paske geyoun ki te fèt ki te rete impuni, fò kompran. Le neg yo di de salin tenan korupsyon, de salin nan se si, de salin nan se la, jis pou ke yo kapab justifiye asasina ke senan piye travay li, li mouri. Senan bat kol, senan fè korupsyon, de salin mouri. Apre asasina jovne, le son yo te dou, Jovenel Moïse te gen dwa glaka e li yo te vin chèche. Jovenel Moïse tap kal fè bank. Se bout sak l'ajan, plis pase 60 so kombien milyon de dola ki te kal jovenel. Espérance tap mache nan tout radio dù se sak l'ajan, se boite l'ajan, se machine l'ajan yo tap leve kal jovenel. Poze kèsyon depi apre arrestasyon ba diyo, kote sak l'ajan sa yo fè. Bom ti li miè. Lot te dou, this is Operation D.I.A. Yo vin chache drog kay jovenel. Te gen drog kay jovenel. Jiska prezen kote drog sa. Kote pi lajan la ta yo tap ramase yo. Bon mti li mye. Kote yo. Mba se lajan sa tap ekstrememan important. Wye. Pi a esperans ki te wel. Le yo tap botel la. O mwen, yo tap bay li ansama vek la polis. Achete materyel pou mete la sekirite. Eh bien, frères et sœurs bien aimés, L'eau, elle n'est fin fait de faire crime, yo. a arrangé, on parlait tout causé pour plein de pour ne pou pas comprendre, pour crime n'a pas brûlé impuni, parce que, eux-mêmes, ils comptent pour qui ça, a fait. Ils connaît qui côté président a brûlé. Et c'est eux-mêmes, qui ont cherché plein de tout pour brouiller, pour faut comprendre que le monde, ça, c'était pigou, mais qui t'es capable d'exister. Or, Plus passé trois ans après assassinat président, pas grand rien qui fête. Ou ka kompren, se pa, jounen jodi ya, kesyon krim. Kesyon krim, franse se, bien eme. Pas ispan nan peyi da iti. Yo finan sasi nen joun Jacques Dessalines ou? Epi yo dou, li tenan vole. Ma dem sal tap vole yam bakone. Tandis ke Dessalines tap batay pou mete prinsip nan tout bat letan. E gede moun ki se gro istoryen, wik apdou de Saline te nan volè, se sak fè ou touyèl. Men kom de Saline te nan volè, sak fè ou touyèl, men moun ki touyèl yo o oh mwen. Yo ta met peyi da iti anjan, yo fè pi mal yo volè pi red. E pet si yo ki te mare komplo, men chèr kompatriyot, pou asasine de Saline. Gon pa ket jene yo ki te rentre nan koze sa, se paske pet si yo te promet yo, ya bay ou te wik. Edan matmozèl zè mèsyè, nan Konstitisyon 1805 la, jounè jò di ya, ou wè e genye tout moun sa ou nan la koupote ou pres. Ou kon sa desalini de di? Desalini di chak sitwaye supose genyon metye. Jounè jò di ya, koumya yisek genye metye? Koprenn byen, wè? Chak sitwaye supose genyon metye nan mèl. Ou pa ka fèt ou sou la te wap di, peyi pa ofri wan en, leta pa se si, epi yo mando, ki sa so kon fon pa kon fon en? Sou pa kon fon bagay, se pa leta non? Ki sa witi lte tou? E si yo moun page metye, li page dwa patopres. Kome ta done? De pou moun ou moun inet, me jounen jodi a pe pa isi, reflechi, de sa li nou ta leve, ki kantite moun kap kite la koup patopres. ki kantite moun kap ki te espasa. E yon moun ki pat ge metye nan epok la, pa ge dwa vin rete la vil, ou apre te enpoves pou travay. Ou san metye nan mwen pou, san pe di poto pres. Volo vin volo afe moun. Te ge yon peyizan ki te pren 12 gout baton, e yo fel pe 12 gout amand, pou te te kache yon peyizan la ka iliwe. Ou pa gemet si ou pa vin poto pres. Foka pou ouve ki so kon fè. Lou vin reten nan espasta pou fè ki sa pou vin jou domino. Pendan desaline te chef, granjoune nek pa ka chitara pou jou domino. Nap brek le reno, ali chèche travay nou fè. Sa se mouman pou travay. E le desaline ap force haisyen pou yo travay. Yo panse desaline se nan l'esklavaj la bourre yo anko wè. Oui. E ayisyen wak ki parem e travay la, l panse travay se l esklavaj wè, kle. E ge mode le sakrifis li te kon fè pou blan, li pap jom fè l pou tèt li nou. Paske apre le debodas, an pil nan yo te aranje, ok, nou fin lip koun ya, chak moun pran mò mo sote nou, e jere, jere tèt nou, nap viv jan nou kapab, men nou, fò nou organize nou, fò nou aranje nou. Gon seri dene ki soti pou yo pren tout te pou yo klap de salin di pa gen bagay kon sa E kesyon volete al soti depi sou petyon E gon paket jene ou ki te met ansam Petyon ki tap mache mou te tet peyizan kont de salin Yo pren de salin pou bet nou anan kesyon te frese se so bien eme Le ofin tou ye de salin Se sak fawel ou espral divize ansam avek suddoui Pe y aprel fe 3 mou sori aprel enependans Paske peyizan nan su diyo, petsyon te pou omet yap bayote, petsyon pat genan tet li pou ke li bayote vre, se salman general yo. Li film bayote, bil di ki teme le losan mak peyizan yo. Lot moun sa yo, yo pral pete diskisyon, manifestasyon pral fet, yo pral proteste pe payise, paske sa petsyon te diyo apakembe. Nec, ça a besoin plus de pour toujours que bémas là pour travailler pour yon. Ça veut dire, yon même yon vient prendre e, place blanche française, et puis c'est là la, pour l'autre yon yo même yon travaille pour yon. C'est comme si esclavage, là continuait sur territoire, mais c'est sous l'autre forme. Vous pouvez comprendre. Pays après, elle fait trois morceaux. Yon finit de manger des salines comme ça. Et frère, se c'est ça, bien-aimé. Le wap gade tout sa de salin te, di tout sa ki te ekri, ou wèl te gon kote l tap pralè ansam avèk peyi d'Haïti. Mè majorite nèk ki pase kom prezidè yo la. Mè de yo ki kote yo tap pralè avèk Haïti ou pa konè. E, chèmè Haïti te deja trase, kote Haïti tap pralè al deja trase, de salin te deja kitel. Li rete ansam avèk nou, mè chèr kompatriot, pou nou kote. aplike yo pou Haiti soti nan situasyon sa. Se nouk pou aplike yo, pa ge piyes moun ka bin aplike yo pou nou. Se nouk pou fel. E mèdam matmozèl se mèsyè, lè nè gyo fin manje desaline, pou akimode lèt yo voye bay madame desaline? Henri Christophe dan le nor, pralè kriyon lèt pou lvoye bay mada desaline, pou l di ma da desaline kon sa, ma komè, si e jou pa kriye, desaline pap mouri pou grame sin, ap venje desaline, paske son komplo ki fet, yo touye misi. E desaline kite la Timonit, se nan l ouest li vin mouri. Tout prezident yo raplo, tout 5 prezident yo asasine, se nan l ouest, e la komplo a toujou mari. Depi le Haitien depan, nek nan l ouest, ak nek nan sud, pasis men fè komplo pou touye moun, E antre yo met ap voley yon pap touye lot, se kon sa ou fonksyoni. E biye frese se bien eme pap liye, si de sa li nou pa la, se Henri Christophe ki mye plase pou ke li vin prezident nan peyi da iti. Pase se li menm ki te pigou general al epok. Pet syon geta kon sa. Yo pa pral bayi Henri Christophe, neg nan nou anka. pou vin sou tèt yo. <laughs> yo santi an de Kristof gon pati de saline gap dòmi. Nèk yo pral fè komplo. Ou kon sa wò fè? Sè nan pi lò tan, wè yo kman rekomplo pe pa isi. Pet yo vò e yon let bay Kristof. E di Kristof kon sa mò chè <laughs> nou rekonnet se ou menm ki mi e place ou pou vin remplase de saline. Men an atan da tout bagay, rentre nan l'od, nan mette ou prezident provizwaman. E, Christophe li men mi kone, kelke swajan sa virè, se li menm ka prezident, paske se li menm ki nan tèt la me. Ok? E bie, le od ou komplopi red pase wang apè pa isyen, se pa manti nou? Se pa jòt, ti an neg nan l'wes, ak neg nan sud ap ma rekomplopi. E yo toujou prepoz pi bon moun yo, moun sere, men volon pa sre yo bagen, fon diyo sa. E bien pe pa isi, ki te m'expliko. Pabliye, fok se na reyni, fok ke gen asemble ki fet. E nan epok sa, pat ge kesyon komune, depatman, et cetera, son kesyon de pawas. Nan sud, ansama avèk nan l'ouès, Lòmè te dey ansam, te ge 26 pawas. Etandis ke nan gran nou, pe pa isyen, te genye yon total de 36 pawas. Ou ka kompren? <laughs> Ebyen pou nagyo von len eleksyon an, yon ton depyej. Yon ton depyej pou Kristof. Nagyo ananje yo nan konstitusyon an, yon pas seme la dan. Yon di konsa. Se sena ki gen doa, nome prezident. Se sena ki gen doa, revoke prezident. E, si, e si sena senti, prezident ap mal fonksyonè, yo ka kovokel pou vin ba eksplikasyon. Pet yon tenansi, an tou. Se depi lontan bagay la fèt konsant, ou a konstitisyon 1987 la, Pile moun qui te fait complot, qui te fait la peuple païen. Ils ont fait le tape-coke dans la gaganouille. Et gardez bien pour eux. Chaque l'air a besoin de voler. Chaque l'air a besoin de tomber dans la transition. Ils ont ralé l'autre chapitre. Ils ont dit, bon, ça pas applicable. Nous mettons l'autre côté. Donc, faut que nous soyons consensus. Mais ça fait ça que écrit dans la Constitution. n'a pas qu'à respecter. C'est depuis longtemps qu'ils volaient. Eh bien, frère, c'est ça bien aimé. Non seulement ils ont fini. Arranje konstitisyon yo. Epi, eleksyon ki pral fèt la, Kristof konen, kelke so a jay ou viri bagay la, se li menm kap chèf, pase ke nan nan genyen plus pawas. Premier eleksyon ki pral fèt nan peyi an, se koripsyon. Premier eleksyon, apre l'independence peyi da, se koripsyon. Se sa kwen mouche le blan ka sot kote le soti, li rentre tchou boum li dimbav le entel, se entel ki pou prezident. Pase ke nou volen, Nous pas honnêtes ensemble à tête. Nous, premier président. ou comme ça, on fait ensemble avec tout là Ils a doublé nombre de paroisses qui gagnent dans l'ouest ensemble avec le sud. S'il y 26 peuples haïtiens, eh bien, ils doublé. Ils le 52 paroisses. Ça veut dire depuis là, ils a gagné Christophe dans l'élection. Et tandis que ça, non, yon, pas doublé. Parce que s'il y 36... Yo ta pral duble l gade ki kantite l ta pral fe. Ou ka kompran. Te ge yon reprezentant, Christophe Tevoye, vin suiv sa negyo ap fe ya. Misye fe dej wap kouri cheval pou l rive nan an. No. Le l rive nan an, no, li pral pal ansama avèk Christophe, i salye Christophe, i di prezident. <laughs> li di Christophe, zan fòp ansò pral prezident peyda, i tire tire sa nan se velo. Li di men sa k pase. Li di, ah, Se komplo ne gyomare, oui. Wi. I di ki te m'ekspliko. Me, pwede tan sa, debi se lot moun, Kristof, alo, Kristof te vo e plizye moun, oui. Wi. Se on sel ki desi de patra itounen, oui. Wi. Yo achete lot, oui. Wi. Son sel ki retounen ka bay Kristof eksplikasyon nan nou. I di Kristof, gasom. <coughs> Za fapou sobra lbrezidon pey da iti retire sa nan sevel. Wè nan konstitisyon, mè sa ne gyou fè. Se sena ki gen doa, mette prezident. Se sena ak gen do a revoke prezident, sena ak gen do a konvoke prezident, e si prezident li menm la fa fe pal, yo pa satisfe, jan ta supose mache, li pa mache kon sa, ya pre revoke prezident, ya pre remplase prezident. Christophe dit, kis ta? I di, o, oh, o, oh, bon, poko konan ye? Nan kesyon, e, eleksyon, yo augmente nou bawas nan nansi den saman vek nan, nan lwes, se ta diske nou a toujou reta 36 wik. Kristof prapi le ve pe pa isye, si l met bot li l rale cheval, li l monte ploton, li pran depi sel la me solda. Epi el di met neg yo gadi, nou pral rentre nan l wes ak nan sud, nou pral pase sou fiel milat. Ok? Pan nan diyalog ansan mak yo, depi n kwa zon neg, ou te nan komplo atou, rache, Retire tet la. Depi nan blok semak fre se se, neg koman se kouri. Ooy! Te gey omi lat ki te responsab nan zon akaye. Lel tan de jan, Kristof ap vinita kon tan pet. Jan ap la ve semak la pase monte, pa bliye pi fola, me ya te konsantre dan le nor, ke nan lo es ansama vek nan sud, de salin ba jom veyo konfians. Ebi eh frezi, se bien eme, respon sa baka ya froub li prechevan li l galope. Li rentre pote prese. La li fe pote prese, li pet yo. <laughs> sa mwe kap fet de ye ya la. Sa mwe kap vini la. Christophe de atakon goudou goudou. Li pa nan diyaloge. Depi l kwa zavou, e eh, rash retire tet la ou fini. E eh, gyokouri, me pa bliye. Port-au-Prince une zone stratégique. Quand rentre, rentre, n'a pas ka trop poursuivre nous gè mon l'hôpital ça fait port prince son zone très bien mais qui difficile hein puis Christophe Parrette, Port-au-Prince 1er janvier 1807. Imaginez qui quantité de temps Haïti depuis l'indépendance là. Seulement 3 ans et puis n'a bataille toujours. Christophe fait 7 jours Port-au-Prince. Paske kote negyo al kache ya, swal gen bato pou l travese sou lan me ya, pou l kage kontwa li yo ou bien fol kage helikopte. El pa ka kontinye batay pase negyo soti nan no sou cheval yo fatige. Apre 7 jou ou fe nan l oues, Christophe ramase paket li dimensyon ap toune nan no. Men negyo tou kouye wase yo pa ka reziste a Christophe. Lel rive se mak li trase limit li. E di bouten sa e mwen menm kap dirije li. Reslam gite l bouyo a degaje yo. Bata yap fet nan lwesak nan sudgou, me an yon pa regle, yap vole, yap fe vagabondaj. Non, men map avanse yo ap konstwi. Christophe Arangel, freze se bieneme, nan chak komune pou genye yon lekol nasyonal, pou chak moun genye yon metye, yon neg ki nan tribinal. wad kesyon, lor ive, yo pozon won kesyon, epi kounya la, pou ap chèche, liv pou ap li, non. Fò konè majorite lwa yo nan kranon. Lora nan avanse konsa, se pon ti baka ekipi ti, non. Se jan zan set ekipi yo te travay pou yoy. Lora nan lwè se vaka bon, se vor lè se gang nan pe pa yisyen. Se pa jounen jodi ya, non. Ok? Christophe Arangel, frese se bien eme, pou l'konstuit fwa, pou si tout fwa yo ta atake. E non selman sa tou, kesyon edukasyon l te fwa ki sou sa anpil. Te gen yon gro responsab an Angleterre ki te vin vizite, Christophe. Christophe promet li. Lè la pre tou nen a espasa. Tout bel building ki gen yon an Angleterre, Bel wout, tout bel bagay ki fet yo. Lèl vini, li ge pou ljwen tout. Nan, nan, li te promet li sa. E Kristof ta travay. Pat genyen vorle nan nan mim. Zafè vorle, pa gen bagay kon sa. Sou genyon bagay ki pedi nan apremi djoubi nan aswe. Deme si dje vwe, pase nou kazen, pase kote gemilite wabjwen ni. Kè si yon vò lè a pat ge bagay kon sa? Pat ge bagay kon sa nan pe pa isi. E bi Kristof aranjèl pou l metè divers l ekol profesyonel pou moun apren pase moun pa supposè rete san metye. E bi an lè a sil voup lè padakè lap formè la me li ge izin lap monte lap fè tipot lap fè asyet lap fè poud kano ap fon paket bagay. Ok, citadel wap gade la, se pon ti bagay ki pitit si jitou. E pi an menm tan l ap konstwi citadel. Men bon an ton sa, mande neg dan l wesak neg dan sud sa wakonstwi. Palave. Manden an sa wakonstwi. Yo, yo tap vole pe pa isyen. <laughs> yo tap vole freze se. Se sa yo tap regle wik. Gade sa Kristof fekite, mande nek nan loe sa nek dansin ki sa wot ap. Vole wot ap, vole yon tap manje lot. Le Kristof mouri. Pet yon pala anko. Se bo a ek pou al dirije tout, tout, tout teritwa. E franse se biene me, ki te mdi, wak esyon de del indepadans la? Pabli, se te de dirijan te gen sou teritwa. Pet yon anwo, e pi Kristofi men mi men, men li nan anwo. Eh bien, déneg sa yo. Yo voyé yon représentant la France vin pal ensemble avec Christophe pour question d'être de l'indépendance. Mise pas tourné en ah, tête li en France. Non. Li pas tourné. Christophe je ne fais pas de respect comme ça. Al di chef ou comme ça. Se bataille nous te bataille pour nous pren bout te S'il besoin encore, c'est pou une bataille ensemble avec nous pou prendre. Mais question pè d'être de l'indépendance non, mal propte comme ça. C'est ça, Christophe te dit. Na batay e sou san nan Na batay ankon Set kesyon panse nou pral pe Ou det de l'independens lan Retire sa nan se velo Etan diske le ou travesse nan l'O.S. Vor l'epetyon d'akon Makan pou ki sa nan men Kon ya la Apre Kristof li mou repetyon pa la Se mwa ek pral vide depi se kes l'eta Ou pe det de l'independens Vor l'osa E kite mbozen ankon Pande Kristof li menm la fe progre Nan, nan, la me ap biye mache, l'ekol, tout bagay se mwa, pe pa isyen prensip etabli, tout moun sou depye militeyo, bel zon, vil pop, l'ekol ap konstuit, tout moun ap avanse, nan lwes me bagay vou, lese lman kap regle, kounya la, yo vin chwazi mette petisyon kom prezidant. Petisyon ki kom prezidant, petisyon gen le ap regla fe pal, me pabli yo te fon konstitisyon, koke nan gagan, pou yo te kapab, dirije Kristof. Kristof li mèm retire kol nan pièj lalkebe nan pou kont li. Ebe koun ya lagoun bon maten, neg non senar, yo konvoke petyon pou lvin ba eksplikasyon. Plis pase 8 mwal sou pouvwa, ki sa lregle. La petyon resevo a let la, freze se bien eme. Ok? Petyon resevo a let la. <laughs> li mobilize tout pli. Li di, mese nou pral dan senar, nou pral pa la misi. Ya rangi lan sa maknek yo. Pe ti yon vreman li debake, li debake avèk pi le soldal de el. E pi, li di, mese yon pa kompran. A pa mwen nou voyon let ban mwen pou mwen vin ba eksplikasyon koman gouvenman ap travay. Sa kwa se men, pou ki sa frekansite sa? Geyoun nan palmente an kleve tèt ki gade petisyon, li di petisyon, sejoun wèl la wè. I di men, komon prezid an larkay li, monsye, pou goup ti vakabon malintensyonè, chwazyon bon materè lèl deranjèl pou vin ba eksplikasyon. Goun lot palmente ki di, talè, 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 talè petisyon, petisyon talè, pou... Pounbyedz ou pa prezident anko, ou pa prezident nou anko, ok? Me kitem pa la vo. Oubliye ki sa konstitisyon an te di. Oubliye len tap fel la ou te lat ou te siye. E bi kounya la ou pren poz, san abdou la ou pa ou kouran deli. Se pa nou menm nou kekri. Ou menm ou tenan siye konstitisyon an tou. Sena, talè, bom li pou ou pètyon Sena ge dwa konvoke prezident Ge dwa interoje prezident Ge dwa revoke prezident Da ye, apati de jodi ya Lò rive la kayou, ramase ti paket Ou kite kle ya pou nou Devan barye pale ya, kite espastan pa prezident Ankon Se sena ki dil Pètyon gadan wò Pètyon gadan pa frezise Ha ha Pètyon di palman te yo gade Se denye fwa nap fon de respek tan kon sa ban vakabon malintensione. Pon prezidant la ka li, pon vin chita la pon ap deranjel. Pet yo poko, menm fin feme bouch li pe pa isyen. Senate komans ap vole pase nan fenet. <laughs> Senate ap pase nan fetay. Senate ap kouri. Senate ap lage pie yo. Bal ap tire. Pet yon te pase solda li yo lod pou l patire yo nou me fè yo tout kouri. Tout ne kouri net ki te palman. E eh bie, sa ki pase, le aksyon sa fin fèt. Pet yon rale gro chen ni sil vouple, li kadna se palman, li metel an ba chen. <laughs> Ave di set kesyon de palman fout krasi bagay kon sa l fin. <laughs> eee! Eh! Ya la traka pou la vek a ite Se depi lontan yo koken Se depi lontan sa yo ekri yo Pa jom respekte yo Se pa jounen jodi a pe pa isen Palman krasi Te rete selman kat palman te Le manda petisyon pral fini La louve en ba Palman te kite la yo Li ra le yo l fe voti an kol Pi represidant D'akon, wisk aske el mouri. Awe di, debi son bagay, ki fet sou complot, complot, kapre zè lankou. Li pa prespekte, li pa pa bouti. Premier eleksyon, koripsyon, moun ki fè konstitisyon pou kwa kechot kon lot, li blye si deme matè, li mem li pral dirije, sou mem konstitisyon sa. Ebyen, eh la privel, pa prespekte, la bdou, pe ya en gouvena bansan mavel. Fòl vè nou transisyon, fòl vòle. Pa datan sa, Gran nò no li mèm la pa avanse. Si jounen jodi ya, nou ka salye jounen jodi ya. Paske, mèm sou tan de gen problem nan peyi da iti, mè nou a toujou rete on kote ki sefi, epi gade ki model de konstruksyon ki fet la da. Volim fe, volim materyel yon mette nan kaj jounen jodi ya, mba kwen si ta del gen mout fe la da nou. An fason nou konstrupe pa isyen. Mba kwen. Mè gade model konstruksyon al kimbe, Epi gade role nan lwesak nan si diyo sa yo regle. An tou ka. Si nou pa pran desiten nou wame retoune nan dosye de sa lin, sa ke lte vle pou pout de sa, mpa kwen nou sityasyon ap sanji. Pa di mbat palou. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra papa mwadji. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe zwa.